Alo YouTube, sa k ap fèt, kòman nou ye? Se Eyo, pa bliye abòne ak chanèl la. Jodi a m gen yon sekrè pou nou paske youn nan sekrè ke m genyen se ke m te dwe pataje l ansanm avèk jodi a, se paske m gen yon zanmi m nan m ap di nou an, se ke mouche se yon nèg ki vrèman enteresan anpil. E youn nan kesyon ki fè l di m, li di m sa, se paske li fè m konnen ke sezon sa gen anpil moun fanm blanch ki pral Ayiti, gen majorite ladan yo, defwa k al Ayiti, e yo al ak maladi nan kò yo. So, yo al nan maladi nan kò yo jis pou defwa gen de moun ki, ou konnen paske Ayisyen se nasyon ki renmen fanm blanch, you know, defwa medam sa yo menm, lè yo montre w ke yo renmen w, yo pa renmen w vre, yo jisman bezwen ba w maladi. Gen anpil ladan yo ki gen maladi sida, sa yo vle fè yo menm, yo bezwen omwen al pwopaje maladi sida ansanm avè, ansanm lè w al kouche avè yo. So, si n ap gade videyo sa, pa bliye, pran prekosyon. M pa gen pwoblèm paske se granmoun ou ye, ou fè sa w vle, but pa bliye, si ou ta yon fanm, si manzè ta vle, ou ta gen yon fanm amerikèn ki vle kouche ansanm avè w, fè tès ansanm avèk medam sa yo. Paske medam sa yo, yo gen maladi nan kò yo. Yo gen maladi nan kò yo, e yo gentan, yo pa nwi pou yo mouri paske yo nan peyi bò isi, Etazini kote m ap viv lan, so yo gen medikaman, but yo vle pwopaje maladi sa nan peyi tyè mond yo, tankou Ayiti, an Afrik, paske lè w panse yon fanm blanch di w konsa li renmen fanm, li renmen nèg nwa, e pa paske nèg nwa gen gwo zizi, se youn, yo gon bagay ki dèyè l tou, paske le pli souvan medam sa yo menm, se fanm ki gen anpil maladi yo ye, se medam ki jwe fim pòno, you know, yo gen maladi sida, yo gen de maladi ki nan kò yo, so yo al Ayiti oubyen nan peyi tyè mond yo, jis pou yo kapab pwopaje maladi a. So, si w ap gade videyo sa, fè anpil pridans, paske se yon nouvèl ki la depi lontan, but gen anpil moun ki pa janm fè atansyon avèk sa. Se sa k fè kanmenm defwa, lè yo di m sa, Ayiti se youn nan peyi ki gen anpil maladi sida, m di sa ok. Se kounye a m wè kòmsi bagay konsa fè sans, paske gen anpil nèg kòmsi omwen defwa lè yon fanm blanch di yo li renmen yo, yo panse kòmsi omwen oh, se fanm nan renmen yo vre, li pral fè yo antre bò isi. Gen anpil fanm blanch, lè al Ayiti, majorite ladan yo, yo pa vini pou, yo pa ale pou yo marye avè w. Yo sèlman ale pou yo fè bagay avè w, pou yo ba w maladi sida. Epi ou menm tou, ou menm ou pa konnen, ou bezwen gen yon ti pitit ameriken, ou bezwen fanm nan ansent, defwa le pli souvan medam sa yo menm, yo fè planing, yo pa ka ansent, paske yo gentan konnen yo gen maladi sida nan kò yo. So, yo fè planing, yo pa ka ansent, but yo fè bagay avè w san kapòt. So, ou menm menm, ou pa konnen, yo jwe nan tèt ou, yo montre w ke yo renmen w, you know, yo pote kòb pou ou, yo pote soulye pou ou, yo pote enspire, yo kòmanse fè, montre w ke yo apresye w. So, ou ale, ou fè bagay avèk bon medam sa, epi ou kòmanse, ou gen maladi sida, epi yo menm yo ale, yo kite w Ayiti, epi yo retounen nan Etazini, epi yo fè w konnen ke yo pral kòmanse regle bagay papye pou ou. Epi 2, 3 mwa, ou pa janm tande moun sa yo, epi ou menm menm, ou just kite, ou pa panse avèk sa ankò, epi ou al koze ak yon lòt fanm ayisyèn. Epi ou al koze ak yon fanm ayisyèn, epi ou kòmanse, ou fè bagay avèk madanm, avèk manzè san kapòt, epi ou bay manzè san kapòt, ou bay manzè sida. So, lè ou bay manzè maladi sida sa, so, ou kite manzè, paske manzè ap fè stil, bon, epi ou al a yon lòt, bon, lòt fanm ankò, bon, manzè, li al, li jwenn yon lòt gason, ou menm ou jwenn yon lòt fanm, se sa k fè maladi sida a pwopaje, paske chak lè yon fanm fè bagay ak yon fanm, a yon nèg san kapòt, epi yo kite, manzè pa rete pou kont li, so li kòmanse ap koze a lòt gason, oubyen ou menm konsa ap koze a lòt fanm. So maladi an vin kòmanse ap pwopaje. So, sa m te ka ba nou kòm konsèy, mesye, si n ap tande m sa, e pran anpil prekosyon, mesye, paske gen anpil medam blanch ki pral vwayaje, ki pral Ayiti kounye a nan moman sa la. You know, gen anpil medam blanch ki pral vwayaje nan moman sa, but lè yo prale, fè anpil pridans, pa al kouche avè yo san kapòt, paske medam sa yo menm, lè y ale Ayiti, yo prale pou yon objektif, objektif yo, se pou yo fè bagay avè w san kapòt. Ok? M pa pral di tout medam ki pral Ayiti yo tout gen sida, paske gen anpil ladan yo ki pa gen, gen anpil ladan yo ki pa chèche, you know, lanmou, ki pa chèche yon nèg pou yo marye avè, paske gen anpil fanm blanch ki renmen fanm, ki renmen nèg nwa. Mwen menm, tankou jan m ap di w lan, m te gen yon madanm, m te gen yon fanm blanch m te avè li, but se lè m te bò isi, so, li pa t janm al Ayiti al chèche m. Se lè m bò isi, m rankontre a manzè, epi m te renmen avè l, apre sa, kèlke tan apre, nou kite, paske m vin pa t apresye anpil bagay lakay manzè. Bon, dezyèm bagay m pral di w se ke si ke w Ayiti, yo konnen ke Ayiti kounye la, anpil moun nan Ayiti, yo vilnerab, yo renmen lajan ameriken, yo renmen blan. So, yo pral Ayiti kounye la, epi yo pral eseye gade si yo te ka ba w bon maladi. So, youn nan konsèy m te ka ba w, silteplè, fè anpil pridans. Si w ap kouche ak medam sa yo, pa bliye met kapòt. Si w ka mete menm 2 kapòt, menm met 2 kapòt pou w kapab pwoteje zozo w, paske medam sa yo, yo pa jwe, paske yo vle pou yo ba w maladi. Ok, yo vle pou yo al ba w maladi, paske se rèv pa yo. Se pou yo kòmsi omwen ogmante to de moun ki gen maladi sida, non, espesyalman nan ras nwa lan. Ok? Lè m di ras nwa la, li enkli kòmsi tout nan peyi kontinan Afrik la, paske depi gon kote ki gen moun nwa, like you know, Jamayik, you know, Ayiti, tout kote ki gen moun nwa yo, se la yo vle ale, paske nèg, moun sa yo, se moun ke yo peye byen. Yo peye yo byen, yo peye yo anpil lajan, e dèfwa moun sa yo, dèfwa yo konnen ke si y ap fè 2 zan oubyen 4 an, yo gen pou yo mouri, but y ap viv byen paske yo ba yo anpil lajan, yo ba yo kòmsi lajan, kòmsi pou yo viv byen, epi yo peye kay pou yo, se ke y ap viv nòmal. So, pa bliye, tankou jan m di nou an, e pran enfòmasyon sa an serye, si n ap kouche ak yon fanm, pran pridans, sinon itilize kapòt. Pa kouche ak kenpòt moun san nou pa konnen, se ke jis pou nou ka pwoteje tèt nou. So, e si w ap gade videyo sa, pa bliye pa abòne w, paske m gen anpil enfòmasyon ke m gen bezwen pataje ansanm avèk nou. But kòm m te vle ba nou ti enfòmasyon sa yo kounya, m vle nou konnen ke fè anpil pridans paske gen medam maladi sa yo deyò an vre, gen anpil maladi, e pa sèlman maladi sida ki tiye moun, paske gen lòt maladi ankò ki deyò a. Se ke maladi sa yo, lè yo pwopaje yo, yo eseye yo nan kò kenpòt moun nan, oubyen yo konnen moun ki pote maladi sa yo, epi yo voye yo kòmsi pou y al kraze ti peyi tyè mond yo. So ou menm menm, si ou konnen ke ou menm ou vilnerab, ou bezwen pati, pa montre, pa tèlman al monte sou moun sa, medam sa yo, si w ap fè bagay avè yo, itilize kapòt, oubyen e m pa montre kòmsi yo jis jisteman pou fè yo konnen ke mwen ki sa yo, paske gen anpil ladan yo ki gen plan yo byen detèmine. So pa bliye abòne w epi n ap wè yon lòt fwa ankò. Bye bye.